nenpòt lè, san ke m pa janm gen chèf avè m. Pou m pa nan mache sere nan Matisan pou m pi alèz. Kote pa gen vòlè ni kidnapè pou geto yo alèz. San inyorans ni jalouzi pou nou. Ooh. Sa vle di tann dat sa manmi poko janm voye w ale an? Kote w soti madanm madmwazèl m pa konnen kisa w ye an? Kote w soti? Avan m ap pale wi, e demwazèl jèn gason m pa konnen an whatever sa w ye an. Bon sa sak gen la Mikey poukisa tout pale sa? Manmi m pa di anyen jis mwen wè w pran yon gason mete anndan yon kay ou di konsa son fi manmi manmi sa son gason. Mikey shut up! Manmi mwen menm sa son gason li ye lap kite kay la lap kite lap fucking kite kay la lap fucking kite jan l wè lap kite. Gad yon espedisyon Letènèl ban mwen. Ooh Mikey sa son pwoblèm papa. Pa okipe l tande cheri, m te di w, te fè m te pale avè w deja, m te di w konsa s on ti pèsekisyon Bondye ban mwen. Ou tande sa m di w? So m konnen w k ap mal alèz, but m panse w ap konprann mwen. Èske w wè de medam sa yo ba w pwoblèm? Non. Ou wè se li k lakò mon satan, sa vle di l satan pou tout moun ki nan kay la, se pa pou ou sèl. M espere ke w konprann. Ou tande sa m di w? Epi m te gen sa pou m di w. Ban m di w. E ou wè lakay mwen, m pa pran moun travay kale kò konsa. Ou konprann sa m di w? Wè m pa di w sa pou ti pès la tande. Gon jan pou ye, pou konfòme w, ou konprann? M pa vle ou travay avèk jan de, jan stil kale kò, tout anba bwa w deyò. M pa vle sa ankò. Sa p ap repwodui ankò. M swete sa. Kisa w te fè pou timoun yo maten an? Mwen m te fè espageti pou yo wi. Yo pa manje sa si yo pa renmen espageti. Bon, m te wè yo te di m fè yon ze met sou li, m mete l sou li. Byen ok. Ou mèt mete pwa nan dife. Dakò. Ok? Wi. Ou sonje m te di w m gon bagay pou m di w? Wi, ou te di m sa, pa di m ou pral marye a Wood. A, ki marye sa? Sa w konnen m bezwen w ban m yon, m bezwen w ban m avi pa w. De kisa? Ou konnen manmi toujou ap di pou nou pa fè l sekrè. Kòman w panse l ap reyaji si toutfwa m ta di l ke m gen mennaj, m ta prezante l ou? Okontrè, l ap pi bon pou ou paske l ap okouran. Ou pa panse sa? Ou konnen. Menm si defwa l gen ti bagay li konn fè tou, sa pa yon pwoblèm. Ou ka jis di l sa, rele l, mete l chita menm jan w konn fè avan, epi w pale avè l. Bon, m ap eseye m wè, men m poko konn kòman l pral reyaji. Ok, jis eseye pou w wè si sa ap mache. Dakò sista. Sa fè w konnen m te yon ti jan gen krentif pou m di manmi sa. Ou konnen Mastè, lè m t al di l sa, l te arive sezi telefòn mwen, di m yon pakèt bann bagay. Talè, w ap konfonn yon frè avèk yon manman ki gen zantray matènèl? Oh Lord! Ou pa ka gen krent sa a. Manman rete manman. Sa pou fè pou Master ki pa vle ou gen mennaj, se ankò pi mye pou manmi konnen. Ou konnen e frè m li ye, m on ti jan tolere l. Pandansetan, li chaje fanm deyò a, li pa vle pou ou menm pou gen mennaj tou. Oh! M pa okouran de sa yo non. Oh! Ou pa okouran de sa? Bon, se yon gran frè m pou l te ye. M t ap jwenn avè l. M t ap debaba l. Ann kite sa. Ann sot deyò non. Non, non sè m. N ap fin pale deyò. Dakò. Kòman w fè chita pou kont ou la? Ou chita tris. Ah, kèk bagay k ap rimine m, kèk bagay m ap panse. Sa rann mwen enpe tris. Ou pale ansanm avè m. Paske w pa konn abitye konsa, pa vre? Eseye pale avè m boo. M se madanm ou, m sipoze konnen tout sa k ap pase nan lide w. Konn sa m di w lan? Fò w ka pale ansanm avè m. Kisa w genyen? Ou pa konn konsa. Sensèman, mwen gen yon bagay ki ap domine m. Donk, a chak fwa ke mwen anvi di w li, mwen anvi abòde sijè sa avèk ou, jis m pa wè kijan m kapab di w li. Pale avè m, cheri, di m sa w genyen. Ou ka di m kisa w genyen. Kalme w, kalme w, m ap di w kisa mwen genyen. Donk, sa mwen genyen egzakteman, cheri, se paske. Beka, talè manmi pral vin la wi. Oh wi, l ap byen pou w pitit. Antouka, piga w bliye sa m te di w lan. Jodi a w vle m fè sa? Wi! Pa gen tan ankò. Fò konn sa. Oh, kot timoun yo? Jan anndan sa fè cho, yo genlè ap pran van deyò a. Ok. An m gad si m pa wè yo deyò a. Antouka, kòm ou di m fè sa, m ap eseye fè sa m wè jodi a. Wè jan l ap reyaji. Ok. Men manmi fèk antre nan chanm nan. Oh, e vre? M rantre anndan m pa wè nou. Tèlman konn anndan fè cho e la nou ye. Bon, e la nou ye manmi, vin fon ti kou avè m. Kijan w te pase jounen an? Byen, e ou menm? M byen fatige. Ti fi a byen pou ou. Ah wi. Beka, men manmi wi. M swete w di sa byen kote a. Oh oh, sa w gen w ap cho konsa? E pa mwen menm ki te di m ap di l sa? Oh, sa k gen la? Ki zen k te gen dèyè m nan la? Ou gon bagay pou di manmi w Beka? Wi manmi, m gon bagay pou m di w. Tande w. Pwomèt mwen avan ke w p ap fache. Kisa pou m fache a cheri? M pa toujou di nou fòk nou alèz avèk manmi nou? Ok. Bon manmi, m t ap pale sa ansanm avèk Lova, epi li te di m konsa pou m di w sa. Kisa? Pale avè m. Ou konnen m pa ta renmen w fache. Non cheri, fòk ou alèz avèk manmi w, m toujou di w sa, di m sa w vle, sa w vle di m nan w mèt di m. Manmi, gon yon jenòm k ap pale ansanm avè m. Kòm m santi m renmen l, m te vle mete w okouran paske m pa t vle fè anyen an kachèt. Beka, humm, gon pakèt blofè deyò a wi. Ou apèn tèmine etid klasik ou. M ta renmen w poze sanw. Epi pou fè yon chwa k ap bon pou ou, k ap bon pou mwen. Konpòteman anvè manmi w, avèk sè w yo, donk li pa pòte byen ditou fason ke mwen menm mwen wè w konpòte anvè yo nan kay lan. Sa gon ti jan domine m, li gon ti jan panike m. Paske m toujou ap swiv nou. Lè m vin lòt bò an, jan m wè w ap pale avèk manmi w, avèk sè w yo, li pa pòte m byen ditou. Kisa w gen avè yo? Pale avè m cheri, di m sa w gen avè yo. Cheri ban m di w. Se yon kesyon tanzantan m toujou jwenn, tout zanmi m yo ap di m. Men m pa retwouve sa lakay mwen mwen menm. Tout jan m pale m santi m alèz. Cheri, ou pa remake sa, zanmi w yo gen rezon. Mwen menm m ba yo rezon. Paske avè m ou se yon lòt moun, konpreyansiv, ou dous, men se diferan de imaj, si m pa t konn al lakay ou, yo t ap di m sa, m pa t ap kwè tou. Men imaj m w ap veyikile lakay ou a, se diferan avè m. Ou diferan avèk moun lakay ou. Ou pa menm jan. Eksplike m cheri. A manmi w leve? Èske se pa a medam yo leve? Yo pa resevwa menm edikasyon? Manmi m? M pa leve a manmi m. An? Ou pa leve a manmi w? Non! Non! M pa leve a manmi m. Ebyen a kiyès ou leve? Rakonte m. Di m non cheri. Lè manmi te fin fè m, li te vin gen yon diskisyon ansanm avè papi, epi de twa mwa, epi papi deside pou l kite ansanm avè manmi, epi li vle pran m nan men manmi. Manmi pa gen lechwa, li bay mwen. Men m ap viv avè papi, nou toujou la, m nan liks, m ap viv nòmal. Epi lè papi, lè m gen 12 an, papi arive mouri. Papi mouri, m te gen yon tati, tati arive pran m. Men li pran m, m te toujou ap byen vire. M te alèz, e matant mwen ki fè tout bagay pou mwen, m ap, m ap, m lekòl. Matant mwen vin tonbe an bès. Imajine w, moun nan te konn ede w. Lè moun nan ap ede w, li rive yon kote li bouke, ou menm ou ede l. M vin arive 18 an, kay lan vin sou kont mwen. Vin sou kont mwen, mwen ki peye kay, mwen ki fè tout bagay nan kay lan, al nan pwogram. E gen de seri de bagay m te konn fè tou, ki pa t nan volonte m vrèman. Men mwen oblije fè l. Ou konprann boo. M vin arive, matant mwen vin malad. Malad, malad, li arive vin mouri. Pandan li mouri, m vin pa gen le chwa ke retounen kay manman m. M vin retounen kay manman m. Jiska prezan tout sa m fè m wè m santi m alèz, tout sa m di m santi m byen. Paske tout lè m kay matant mwen, tout sa m fè pa janm negatif. Tout sa m fè toujou pozitif devan matant mwen. Kòman fè m pral fè yon bagay pou manman m ap di, oh sa pa bon, sa pa bon. Pou mwen menm mwen wè se mwen menm ki pa bon devan je manman m anndan kay la. E mwen k pa bon, paske tout sa m fè devan matant mwen bon. Tout sa m fè bon. Kòman fè matant mwen arive mouri? Manman m ap byen viv, manman m gen mwayen. Mwen retounen kay manman m. M byen kwè fò l ta akeyi m a kè. Manman m, tout sa m fè anndan kay lan pa bon. Tout sa m di pa bon. E lòt medam yo toujou pran yo mete yo anba koki, toujou ap pale. Depi mwen menm mwen di yon bagay anndan kay lan, li p ap pase. Kòm pou m byen di w, se mwen menm kòmsi ki pa gen plas mwen anndan kay lan. Wadèvè jan l ye an, m ap degaje m, menm si m al fè yon de twa, 4 mwa Sendomeng, m pwale. Men m p ap tèlman rete anndan kay manmi an, paske m pa bon devan je manmi. Wi manmi, men li diferan, li toujou apa, epi se sa k fè m chwazi di w sa avan ke m wè madanm mwen. Ebyen, antouka, kòm ou poko reponn mwen, se sa w di m, swiv li toujou. Aprè yon tan, w a mennen l devan m, w a prezante l devan m epi m a ba w kèk konsèy ankò. Dakò, manmi. Ok, pitit mwen. Oh, mesye. Oh, bon bagay la, mesye, sa n gen fre konsa? Ah, ou konnen men, fò n vire byen nan vil la, men ou konn sa l ye deja. W ap di nou byen fre la, sa k nan tèt nou la menm? Bon, sa k nan tèt mwen pou m ta byen fre la, fò e travay pou m ta travay. Ah, ou bezwen travay? Vin nou pale. Bagay serye menm. Ki jan de travay ou bezwen menm? Ah, tout sa m jwenn m ap pran l menm. Ah, ou pa k rive a manmi w? Cheri, m konprann tout sa ke w andire. Pou yon moun ki pa jwenn chans jwenn yon lanmou matènèl. M konprann matant ou te ka lèse w fè tout sa w vle. Men manman w pa matant ou. Non boo! Tout lè matant mwen pa malad, tout sa m fè se byen devan matant mwen. E li menm ki te reskonsab kay li. Ou wè sa m di w lan? Men osito ke li pa kapab, li vin malad, mwen menm mwen pran an chaj, mwen okipe l. Men manmi li menm li pa ka kanpe konsa ansanm avè m. Cheri, m konprann ou. Men matant ou se matant ou. M konprann ke matant ou te leve w tankou anfan gate. Men se manman w. Manman w renmen w e l ap toujou vle byen pou ou. Kay matant ou an te gen yon prensip. Men kay manman w lan gen yon lòt prensip. E se manman w li ye. Donk ou dwe koube anba prensip li yo. Se li ki chèf kay li. M panse w ka konprann sa cheri. Kòm ou di, ou gen pou w deplase nan jou yo pou al viv fè kèlke mwa Sendomeng. M ta renmen w fè m pwomès ke nan ti kras tan w gen pou fè avèk manmi an, ke jan de konpòteman sa yo ankò pa repete yo. Ebyen cheri, mwen pwomèt ou, m ap fè tout sa ki depan de mwen pou m mache sou lojik ou di an. Pa goumen pou mwen. Kòm jodi an ou pwomèt mwen ap gon nouvo mic ki nan kay la, kòm m pa fè la, sa w panse? Ann sòti n al fete sa ansanm? Ok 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 M gon bòs mwen la mesye misye ap byen jerem men misye bezwen moun pou travay pou li donk li gen yon kay la donk li pa two gen tan pou kay lan donk li bezwen kèk moun la poul mete siveye kay lan pou li donk demen la byen rapid depi nou vle travay map mennen nou byen rapid al kot bòs la ok sa n panse. Yow bagay serye wap di la menn demen si m pap fè anyen non tcheke nou non demen si te vle Paske m byen bezwen travay la nan moman la menn. Ah mesye, nou konnen m pa konn abitye fè jan de blag sa yo. Depi nou bezwen travay la, depi nou gen volonte, demen byen rapid bonè bonè m ap mennen nou kot bòs la. Enben frè m konte sou ou demen si te vle bonè bonè. Mèsi patnè, mèsi davans ou konprann. E nou pa rete non n ale wi menn. Ankò bagay nou pral regle la. La Belle Rosie and Master Jim.